Bonjou, bonswa, sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi pa w, sè pa w, Queen Diana Daisy. So, se toujou yon plezi pou m remèsye tout ansyen abòne m yo. E ou menm tou ki se yon nouvèl abòne ki apèn vin sou chanèl sa, mwen di w byenveni. Mwen di w mèsi. So, videyo jodi an, se yon videyo, so la mwen pral fè papay juice. Ji papay. So, epi m vle share videyo avèk nou pandan ke m ap fè li. So, yeah. So, nou pral fè ji papay ansanm avè m jodi an. Ok, guys. So, la, kounye a la, m ap rache papay la. M ap fè ji an, kantite m vle an. So, ji sa, m ap fè li natirèl. So, konsa, epi mwen p ap mikse li. So, mwen renmen fè ji mikse, but men papay la an kantite, m ap fè premye pati sa. M ap fè li vrèman natirèl, san mikse. Ji an konsa, ji papay la konsa. So la, mwen mete kantite papay ke m vle an. Kisa m ap bezwen pou m fè ji an? M ap bezwen, sa se sèl, m ap bezwen yon ti sèl tou piti. E mwen gen esans, vanilla essence, e mwen genyen lèt kanasyon. So, m ap mete mwatye nan lèt kanasyon sa, mwen p ap mete twòp, paske mwen renmen mikse lèt la. So, la mwen genyen yon lèt, sa se lèt galon ke li ye. So, m ap mete enpe lèt galon nan sa, epi m ap mete mwatye nan lèt kanasyon an. Epi m ap mete yon ti sik. So, m ap mete yon kiyè sik ladan. So, se tout sa ke m ap bezwen pou nou fè ji, epi mwen gen glas. So, mwen gentan kase glas la pou mwen lage nan blendè a. So, kounye a la, m ap mete glas. Mwen pral mete yon ti sèl. Mete yon ti sèl tou piti. E pral mete lèt. So, m ap mete yon ti bagay nan lèt sa. So, kounye a, m ap mete yon ti sik. So, kounye a, mwen pral mete yon ti esans. So, se konsa ke mwen pral fè ji an. M pa bezwen li mikse. Mwen konn mete banana, mwen konn mete, mwen gen Milor France la, mwen konn mete lòt bagay lè m ap fè ji an. Sa ke m vle a, nenpòt fwi ke m vle a. So la, mwen just vle ji papay la natirèl. So la, mwen gen yon rès papay. Rès sa, lè m ap fè li, m ap mikse li, m ap fè ji an melanje. Sa, mwen just fè papay la, m ta bwè l konsa natirèlman, papay la san lòt bagay, mwen fè ji a natirèl. So, kounye a mwen fini. So, mwen fini. Kounye a mwen pral blende ji a. So, ann nou rete, so, mwen pa vle bwi an parèt nan sa, but m pa konn kòman pou m retire li lè bwi an ap fèt, so, nan blender a. So, m ap kite videyo a la, so, ann kontinye swiv rezilta final la avèk mwen. So, la mwen fin fè ji an, guys. So, yep, so, mwen fin fè ji an. Sa se ji an. Sa se rezilta, guys. Sa se ji an. Mwen fin fè ji an. Ji a vrèman bon, li vrèman gou. So, se konsa mwen fè ji papay la vrèman. M pa mikse li, m fè ji papay la sèlman konsa. Papay la konsa. So, mwen te kontan pataje ti videyo sa avèk nou, guys. Se te yon plezi. Mèsi avèk nou menm k ap kòmante anba videyo yo. Mèsi avèk nou menm ki gade videyo, ki sipòte m, ki ban m love la. Mwen renmen nou anpil. M apresye nou anpil, so bye. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.